Jiskaprezan, nou menm, fòk nou mande liberasyon Kenòl Félix ki gen mòg Senk Woz de Lima. Yo voye, yo mande yon lajan. Yo, fanmi an voye kòb lan bay mesye yo, bay ekip kote yo pran Kenòl lan. Yo tou kenbe moun nan. Depi lè yo kenbe lòt moun nan, nou pa gen nouvèl ni Kenòl, ni lòt moun ki te pot lajan an. Se sa fè, nou nan lari an, n ap mande liberasyon Kenòl, nou lanse mesaj sa a bay otorite ki di k ap dirije peyi Dayiti. Nou mande, e pa paske Kenòl pa dominiken, Kenòl se yon ayisyen li ye, natif natal. Kenòl konn moun anvan lajan. Menm jan pouvwa a te reyini pa CSPN, dan limedya, yo te delege Magalie Habitant pou al dèyè dominiken yo, se menm jan pouvwa a gen dwa delege Magalie Habitant pou l al dèyè Kenòl Félix a tout lòt moun nan. Paske se moun pa yo, pa bliye, Jout te di li konn al jwe baskèt ansanm avè nèg yo. Nèg yo se zanmi l, yo konn rele l nan telefòn. Si Kenòl se yon Ayisyen natif natal, kòman fè dat sa pouvwa a pa janm reyini pou l mande zanmi l yo, timoun li yo, moun li konn dil ansanm avè yo, libere Kenòl? Paske nou menm, antreprenè yo, direktè mòg yo, nou p ap pèdi Kenòl. Paske Kenòl se yon granmoun ki gen laj 70 an, li gen yon pakèt maladi. Si nou menm, n ap lanse mesaj sa nan 10 depatman, tout moun ki gen mòg, antreprenè yo, mò ki, depi nou pa jwenn Kenòl, tout mò ki mouri lopital yo, ki mouri nan lari yo, nou p ap resevwa yo. Nou p ap resevwa yo. Li gen 81 ane. 81 ane. Depi yo pouvwa pa rele ti zanmi l yo, pa rele patnè l yo pou mande liberasyon Kenòl, tout mò ki mouri lopital, ki mouri nan lari, li te mèt Kafou, li te mèt Dèlma, nan 10 depatman an, yo ap pran nan lari an. Jovenel avèk Jouth konn kisa lap fè avèk mò yo. Antretan kite nou di nou èske nimewo nou konn pale ansanm avèk moun yo ki te mande fè negosyasyon èske li pa kontinye rele nou pa gen anyen ki fèt apre sa? Yo rele nou. Bon, nou gen yon kesyon pou prezidan. Èske e konsa l te pran peyi an e ke jodi an peyi an pa menm jan ankò? E tout kidnaping k ap fèt yo, li pa janm di anyen. Nou menm nou bezwen konnen. Nou pat gen kilti sa. Ayisyen se moun ki gen diyite, yo pat konn antre nan afè kidnaping. Kidnaping nan m bezwen, m ap poze prezidan yon kesyon, èske kidnaping nan se yon kidnaping deta? Liberasyon Kenòl. Demen ap fè 8 jou depi Kenòl nan men ravisè yo. Malgre ranson ke yo bay, yo pa janm lage mesye a. Okontrè, moun ki pote ranson an, yo kenbe moun nan. Donk, n ap mande liberasyon Kenòl. Èske nimewo nou te konn pale ansanm avèk. Bon, sa se fanmi an, sa se fanmi an. Nou menm se. Yo pa di nou anyen si yo pa retounen rele? Non, paske dènye konvèsasyon m te fè avè yo yè swa, yo di m depi yè a 9 è. Yo pale ak Kenòl, depi lò, pa gen nouvèl. Donk nou reyini jodi a, nou pran lari jodi a an asosyasyon oubyen chak grenn responsab mòg? Bon, se kòmsi se yon òganizasyon, se nou tout ponp funèb yo la ki reyini k ap mande nimewo, k ap mande liberasyon Kenòl. Ok. Donk kounye a w ap desann pou pale? Hey! Di Titi kanpe la, di Titi kanpe la. Di kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ti lage byo. Ti lage byo. Alò, granmoun ka fè kòlè. Lage, lage. fè kòlè konsa.